Yo, yo, yo. Ti bout rap sa m pa fè l plis pou kit moun. Pou moun ki nan baz w ap trayi l. Pou moun k ansanm avè w ap trayi l. Pou moun ki gen gwo kè k renmen lè y ap kritike yon lòt pwochen menm jan avè l. Yo, sa fè m mal anpil lè m wè anpil nan kè gen anpil kè, gen anpil moun ki ipokrit, ki engra. Yo. Kalezo, rap sa se pou ou li ye, se pou menm avèk Widiana. Yow, gad kijan yon bèl ti fanm konsa ou vle dekrafinin, w ap prann pou vini peze l, pou mete l tankou moun pou yo maltrete, pou yo pale l mal. Men lè w fè sa, fò w ta di m pou ki rezon, kisa w ap jwenn ladan l. Si pou ti biwo pòs ou pral detouche pou ti videyo a ki fè w fè li, sa rele lanbisyon, mwen pa bezwen pè. Lè w koupe yon amitye ou menm avèk yon moun pou yon ti degouden, sa pèmèt degouden an pase men amitye ap toujou la. Yow, sa fè mal anpil menm ke ou so kalezo. Vrèman ou soti mawozo, m pa kache di w. M te panse se tout ti zo t ap vin souse, lè w gade w wè se yon gwo koko, li gen chè, li gen vyann, yow, ou oblije kouche. Kouri w ale ou pa ka kanpe paske se zozo w abitwe souse. Yow, m pran pou ti masisi, gad travay ou fè. Ou panse yo ta pral griyen dan sou li, anben koulye a kijan w santi w non? Se ou menm y ape ri, yow. Koulye w ap gen yon bwè dlo koko e poutèt sa ou oblije konn bwè dlo koko ye, men poutan w te konn se yon pye ye. E poutèt sa l fout ba w bwè dlo koko, koulye w rete w ap met koko. M mèt di w se yon palito de koko, yow. Ou pa wè koko fin chante li di palito de koko aprè hit sa l tou mouri. Li rete l ap trennen la se menm jan ou menm tou kijan w santi sa koulye w fin bwè dlo koko pami de moun kijan w prale santi w yow. Ou pral di m se bòz paske bagay la fin fèt ou pral itilize l kòm bòz. Menm pa ti egare sa se bon bagay ki t ap viv. Yow, m dakò gen prent gen pwent men poutan sa vrèman etouti yo fout ba w tout prent. Yow, sa se yon bon prent li ye l antre nan pou boudo w. Yow, m pap di gwo mo ankò, m pap di betizasyon men poutan m fin motivasyon. Yow, an fè w santi vrèman tout sa w te di yo men si w te gen motivasyon w pa t ap janm fè l konsa. Yow, donk panse w pral byen pase sou do yon moun ebyen pran tann kout baton paw la koulye a l tonbe nan tèt ou m panse w tou di vrèman w te bat ou te kilbite menm ke w mete san ladan l ou vin blese lòt ki pa t dwe ladan l. Yow, kijan w santi w koulye a w oblije rete kòm fik. M konnen w ka tande ti bout videyo sa w pral tann kout dèyè m. Ou pral bat pou boule mouchwa wouj ou a dèyè m piti gason Bondye avè m kote m rive m gen pandan. Yow, tout sa w pral antre w pral voye sou mwen p ap kab rive paske m kwè nan sa m ap di a oh. M pa ka sipòte sa nan tèt mwen paske vrèman lè m ap gade sa m wè s on trayizyon. Yow, ou s on peyizan, ou s on trayizan vrèman yo di ayisyen pa janm ini se vre m panse men nou te avanse n rive pi devan nou vwayaje nou ta dwe gen yon lòt panse avè pèp Ayiti yo, yo menm avè yo nou pa t ap gen menm motivasyon n ta dwe wè sa ta dwe gen evasyon. Kijan w santi sa koulye a monchè m oblije ap gade videyo a m pa kache di w dlo koule nan je m pase lè w panse w pral griyen dan sou tifi a men poutan ou bwè dlo koko. E poutèt sa monchè ou s on ti koko, sa ou panse mawozo, ou se kalezo, ou s on ti chen ou te panse ou ta pral souse zo, ebyen kounye a zo koken nan gòj mwen, griyen dan sou ou, tout bwòdè k ansanm avè m yo bat men griyen dan sou li, yow, bat men griyen dan sou li. Sa fè m mal anpil lè m gade w, ou ta sanble on bo ti gason, men poutan ou pa sanble w met kanson, oblije mete kilòt, se poutèt sa w mete koulye a monchè l ap ba w matlòt, wow. Kijan w santi w vle mete pwoblèm avèk nèg li, ebyen monchè matlòt sa pa bon pou ou, l ap fout ou kalòt, yow monchè koulye a m oblije ba w fout de bò bouda w mete w sou kote. Rap sa fèt pou ou espesyalman ti mawozo sansal, fò w santi ke w ap ret sal, si w rete koupab w ap toujou rete w p ap sal donk. Yow, yow, m ap fè w santi gra tout fanm. Ou ka pa konnen sa ki rele yon fanm. Premyèman, rekonèt se gras avèk fanm ki fè w ka kanpe la. Si manman w pa t sipòte w pou l te sipòte w nan 19 mwa nan vant, pou l te ba w bwè tete 18 mwa, m panse se ansyen tan w ye. Yow, pa ka di w ti jèn, epoutan w ap vin di m ou pa tete 18 mwa, donk koulye a respekte tout fanm, ou dwe gad fanm avèk bote, avèk lanmou. Lè w gad fanm ou wè lanmou, donk. Se pa sa m ap di nan bouch mwen lanmou dò. Chak lè m gad yon fanm e kòmsi mwen wè lanmou dò. E poutèt sa tout lanmou m respire se pou fanm li ye yow. Lè m gade m wè de jenn gason vin anfas mwen m oblije rann mwen etidye lanmou Bondye a m pran l kòm pwochen pa m. Men poutan lanmou de lachè l pa ka itilize pou gason oh yow. Tout gason dwa konprann sa lanmou fèt pou fanm. Fanm yo fè lanmou pou gason, men monchè m pap masisi, m pa kache di w m ap mete w sou kote. Lè w gade fanm, bagay ou pap fè madanm ou pa gen pou fè yon lòt fanm, ni menm ke li menm avèk ou, li menm avèk madanm ou pa posede menm bagay pou ou. Mwen dwe respekte tout fanm, ba yo tout grad yo. Yow, se menm jan m santi anpil moun di, yow, lè w gad foto yon fanm ou pa ka renmen l an menm tan. Yow, pa janm di bagay sa ankò, kijan w pral santi? Yow, pou yon fanm ou wè foto l ou wè l bèl, ou ap fè apèl videyo avè l, ou wè l bèl, yow, kijan w pa ka gen santiman pou li, ou pa ka vin renmen l dò? Vrèman se vre, m pap ka damou l men mwen kab renmen l, yow. Yow, tout fanm k ap di yo pa ka renmen nan foto, nan videyo, nan bagay konsa, monchè m pa kache di w rekonèt foto a. Se netwaye yo netwaye foto a se pa vrè yo menm ye pase gen anpil fanm kap pran krèm yo pou yo netwaye kò yo mete yo bèl nan foto nan videyo lè w vin anfas yon moun ou te panse a se pa sa li ye yow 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 rap kreyòl nègo an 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 rap kreyòl nègo yow Papoucho san limit nègo Papoucho san limit nègo an. Yow, rap vin pi fre, rap vin pi bèl. Tout fanm ki di m pa ka renmen nan foto, pou m gade li sou TikTok la, jan l gouye, jan l pwofite, jan l mwen de fanm nan, jan li gouye, li fè m santi monchè, m ta dwe genyen pou m posede l. Li di men non m pa ka renmen l, m ap fè l santi monchè, sa ki nan li ye a, e pou l di m ki defo l genyen, swa bouch li santi, osinon anba, oh, li gen pwèl, kisa k pase m pa konnen li se yon sanpwèl, ah, non, m p ap di tout, m pa renmen di gwo mo. M oblije kase yo, m ap evite gwo mo. Tout yo twò lou pou mwen, m p ap ka pote yo, m oblije lage l atè a. Tout gwo mo, tout mo sal m pran yo, m mete yo sou kote, m ap fè yo konnen m rabote. Poutèt sa mwen gen bote, m ap fè yo santi m touche. Ey, pa fè m santi jan w ap fè w piti gason, w ap fè m santi bèl timoun yo sou TikTok, m ta renmen fè yon ti priye pou yo. Men poutan m pa ka fè li, m oblije pran nan 6 kreyòl. Yow, yow, yow. Si m te lè m Ayiti, m te konn sa ki rele laponyèt, m t ap bat anpil laponyèt sou tout fanm, bèl fanm k ap gouye sou TikTok. Men non, lè m wè yo, m oblije rete m gon santiman ki fè m santi m ta dwe gen madanm. M ke m ap viv pou kò m. M ta dwe gen madanm, m rete sèl, m viv sèl, m pot pou kò m, men mennaj pa gen, m oblije pran kòm 6 kreyòl. Yow, m s on jenn ti gason, m merite yon fanm, men m poko wè l nan lavi m. Yow mwen anpil fanm map gade jan m wè yo yow m santi vrèman mwen ta renmen men poutan m pa pral tonbe nan tou yow men m poko konn kisa m pral fè talè konsa m gen pou m di map remèt tèt mwen ak mennaj mwen o map chèche yon mennaj mwen ke m poko genyen l men poutan map met ti nèg yo tout sou kote m pa fè zanmi avèk fake e poutèt sa m te gen plen zanmi lontan men tout zanmi sou kote yow. Paske m wè zanmi vle lage m nan tou y ap pale sa m pa di sa m pa menm konnen se li menm m ap tande nan bouch yo. Lè m mande kote yo jwenn avè l yo di m monchè se nèg la m se gwo patnè k ansanm avè m k ap bay dosye sa yo. Mwen di mesye kote m jwenn li yo di men non yo pa konnen l. Dò kote m pare m oblije di non. Si se konsa m ap mete tout zanmi atè mwen viv pou kò m. Dò se poutèt sa mwen rete mwen viv sèl. Dò Yow, m mache sèl, m pwomennen sèl. Men poutan m pa sèl ki ka fè manje sale. Si w konn mezi m, mwen sèl ou ka mete mezi a nan manje a pou l pa sale. Yow, pran m konsa, sipòte m konsa. Yow, lè m rete m pale anpil, m jwe tout fek yo. Moule beat la kòmsi mwen pran mwen kache, kòmsi l te fèt pou mwen. Nèg yo mande m sa m ap mete. Yow, yow, m ap di tout jenn gason k ap viv yo. Lòtrejou m gad yon mesaj sou TikTok, m gad yon ti videyo yon nèg, yon ti fi kanpe l di monchè m cheri m renmen w, tanpri di mwen non pa epouze m non pa meprize mwen, reponn mwen nan videyo, misye reponn li di jwa cheri kijan w fè renmen m san w pa rekonèt mwen, mawozo ap ret mawozo toutan, menm ke w pat renmen tifi a w pa genyen pou meprize l pami tout moun yo, ou gen pou seye konprann tout moun ap menm mezi. Yow, se poutèt sa gen sans dwèt wap wè l pa menm mezi. Gen gwo, gen piti, gen gran, gen mwayèn, gen tout menm jan. Yow, pa janm kouri pou di non ou pap fè l. Yow, dèske moun nan pa nan menm etap avè w pou pran imilye l, non sa pa fèt. Yow, toujou tolere l kòmsi l te gran avè w, toujou ba l valè l. Lè sa l ap santi li bon menm ke w pap viv avè l. Men kanmenm eseye tolere l. Gen de pafwa lè w kenbe w moun ou fè l wont, se pa tout moun k ap sipòte l, wont pou tout moun dò. Paske kanmenm li pa fè efè sou li e an menm tan kanmenm yon fwa l prale. Imajine lavi, gad kote m ale pran, si m te konnen m pa t ap pran ni. Anvan w fè yon moun yon bagay konsa w dwe panse ak tèt ou. Si yon moun te fè w kijan w t ap santi sa? Èske vrèman w t ap santi l byen osinon w t ap wè l pa bon? Yow, ou konnen sa p ap bon vrèman m pa fè pou yo. Yo se poutèt sa m oblije viv yon jan. Yow, se poutèt sa m bay Fantom respè l, li chante l di li viv a chen, li viv a chat, li viv a moun, li viv a kò, li viv a tout bèt, tout kalite sa l ye. Tou senpleman se konnen ki mezi l ye pou mezire l nan bas pa l la pou ba li bwè nan bas pa l la, pa vin ba li sa li pa vo, pa vin di li ki sa l pa ye. Yow, yow, m pran tout moun menm jan avè m e poutèt sa tout moun mwen gade yo menm jan, m ba yo tout respè yo, m toujou tolere yo kòm moun, sitou pou Ayisyen, kote m rive m pran Ayisyen yon bèl respè pou yo, m toujou ba yo anbrasman, m rekonèt nou se Ayisyen men poutan vrèman, menm ke nou pa janm ini, menm ke nou tout vle kraze lòt, brize lòt, pa janm cool a lòt, yow, gen de pafwa m ap rete m mande sa m ap fè pou Ayisyen, lè m imajine m, mwen di gèlè pito m pa t fèt an Ayiti, yow, men poutan sa fè m mal anpil, men m pa ka retire l, se kòmsi dwèt ou pou ou, yo di maleng nan si ou pa ka koupe l jete, si w koupe l l ap vin pi gwo, ou oblije sipòte l, e poutèt sa tout sa ap ba mwen vrèman, mwen gen bote nan mwen, men poutan lè m ap gad jan lòt yo viv, m oblije kriye maten apre midi, de pafwa mwen penyen, m pa wè sa pou mwen di, m oblije rete kòmsi mwen t ap redi, yow, m fè yo fè santi e kòmsi yo t ap pile pitimi, men poutan l poko mi, yow, se kòmsi yon mango ki poko mi, si w manje l tou vèt w ap wè li sale, yow, w ap wè li vin anmè e kòmsi li pa bon, men poutan se tann pa ka tann, e poutèt sa nan tout kò, tout sa w ap fè, oblije pran prekosyon, pa kouri plis pou vin fè yo mezi. Kwen w ap fin fè kriye dèyè, w ap di si te konnen, men poutan se pa sa menm, se tan w pa ka pèdi, se rete w pa ka rete. Pou jwenn yon bon bagay fò w kapab sipòte tout doulè, soufrans, maladi, menm sa l te ye, yow, e kòmsi w t ap viv nan salte, men poutan ou pa sa, yow, se menm jan m ap di tout fanm ki bèl rekonèt yo, yo pa pou bèl, e pa tout nèg k ap vin di yo je t'aime pou yo ba li je t'aime. Sipòte tout moun ak mezi pa l, pran li mete mezi pa l, pa vin ba li plis ke sa, si pa mezire 40 pa ba l 40 sou 10, yow, se kòmsi ou vini w ap ba l plis, yow, se poutèt sa tout moun mwen gade mezi pa l la, m oblije mezire pa l la, m ba li li si l vle l asèpte l e si l pa vle l yow. Gen anpil moun ki renmen de kalite mo, men poutan lè w ap gade yo pa menm bo. Yow, se poutèt sa m gade mwen bat mango. E poutèt sa m di yo, nèg o m rete m la. Kote m rive m mete flow e kòmsi rap fèt pou mwen. Yow, tout nèg mwen ta renmen fon vizit Ayiti ankò, m oblije pa ka ale. Yo di m twòp kidnapin nan peyi m, m ap di jis kilè pou m fon antre an Ayiti, paske desizyon pa m bezwen al wè papa m. Papa m ap viv Ayiti menm ke m pa gen manman, men poutan m ta renmen viv avèk papa mwen pou m fon ti tan avè l, pou m ap pase men sou tèt li, pou m ap karese l, pou m di papa jan te gran pou mwen. Si w pa te la lè konsa m pa t ap la, yow, poutèt sa m ba w tout respè a papa. I love you, love you papa. An se kòmsi m parèt m di tout fot yo m ap pa fè yo santi mete sou kote, ba mwen teren an pou m layite kò m kòmsi m parèt mwen fè l dò an gran jan, an ti jan, yo ap di m bon jan. Yow, menm ke m pa jan bon, se kòmsi mwen se yon bonbon, anfas mwen m ap bay bon tan, an. Yow, respekte m jan m pran rap pou le rap, se kòmsi m boule trap dan, kòmsi m boule trap dan, kòmsi m boule trap dan. Rap fèt kòmsi m pran twòp dan, kon jan mwen rete dan, sa pa fèt pou dan, yow, men kòman m ap fè l, yow. Mwen danse, m mete fla, m mete flow, do. Mwen flow, mete krap, mete do, do. M flow, mete flow, mete flow, do. Rap pa fèt pou yo, m mete kwòk, mete do, do. Yow, m rap kreyòl, mete m twòp kreyòl, mete twòp kreyòl, mete m twòp kreyòl. Mwen di m sa m ap di, m pa konn anyen. Tout fake anfas mwen, m ap toujou fè yo redi. Se kòmsi yon ti santi, se poutèt sa y ap peti. Yo p ap ka konprann meti, y ap oblije meti. Yow, mande m sa m fè, mande m sa m di deja. Depi lè m parèt nan rap la, m vin an gran. Se kòmsi m vini gran, e kòmsi m se mèt, mèt de rap, mèt de frap. E poutèt sa m frape tout fake yo plat nan figi yo. Plat!